Yo fenk konfime ke chèf gang Izo k ap kòmande Vilaj de Dye ebyen pran bal. Enfòmasyon sa fenk tonbe, ebyen yo fè konnen ke pandansetan misye te pote cha a vini, ebyen lapolis ki te maske kò yo yon kote, ki te mete kò yo on kote, ki t ap tann misye vini, ebyen yo pete bal sou Izo, ebyen Izo ki pran bal, ebyen kounye a se bal lapolis ap vide sou Izo nan moman n ap pale ansanm avèk ou a. Ebyen, yo poko konfime èske lapolis tou pwofite pou yo te met men sou li, paske pa bliye ke nèg sa se yon nèg ki vrèman a la siveyans, ok, moun pa ka moute sou li nenpòt fason, li gen dwa mete ke li pran bal epi tan ke, menm si li pran bal vrèman vre, men li gen rezistans toujou, ok, paske lapolis la gen dwa al mal moute, ebyen misye kapab sèvi l. Ebyen misye kapab fè anpil bagay, menm si ke li konnen ke kote li kouche a ke li kapab mouri. Ebyen, daprè tout enfòmasyon yo fè konnen ke Izo ki se chèf gang Vilaj de Dye ki ranplase Anel Joseph ki te mouri nan jou ki sot pase yo, ebyen misye k ap fè la une de l'actualité, misye ki di se li menm ki kòmande, se li k ka fè, se li k ka fè sesi, se li k ka fè seleba, ebyen se kote sa tou yo pa, yo te mete, yo pase trè ris sou li, ebyen ou menm k ap viv nan Vilaj de Dye, ebyen ou pa gen anyen a wè, ou mèt t ap rele lapolis, ou mèt te bezwen anbilans, ebyen ou p ap jwenn yo vin pote w sekou. Ebyen si ke ou rete nan blòk sa, ebyen se kite blòk sa pou al rete yon lòt kote. Daprè dekrè ke ki te soti nan jou ki sot pase yo la. Ebyen, Izo mezanmi ki pran bal, ebyen tout moun ap tann èske se lanmò Izo oubyen tou lapolis met men sou Izo. Se sa tout moun nèt ap tann. Paske Izo pa ka yon chèf gang pou se li menm k ap kòmande peyi, kote ke gen leta, kote ke gen lapolis, kote ke gen yon lame, ebyen tout moun ta byen renmen ke pou yo ta met men sou Izo, men enfòmasyon sa ou kapab kenbe l toujou ke Izo pran bal, ok, Izo pran bal, men yo poko definitivman met men sou Izo. Paske nèg sa li menm, li mèt pran bal, li ka kouri, ok, toutan se pa yon pye l ki ta kase, oubyen tou se yon bal bò nan tèt, oubyen tou yon bal bò kou, ok, ki te kapab mete misye atè. Antouka, abòne ansanm avèk paj sa, like paj sa, kite kòmantè pa w la pou di kijan w wè peyi a ye nan moman sa. Èske lapolis ap tou pwofite met men sou li? Antouka, n ap vin avèk plis detay pou ou. Pa bliye abòne ansanm avèk paj sa.